Ki dwa pè sa isit la? M ba w dwa sa isit la pou rele sou moun lè l vin la? Madanm nan, madanm nan, m pa renmen sa mezanmi. Se pa vre, bon m chita la m tande w ap rele sou li deyò w di se pa vre. Bon menm la w ap fè manti sou. M pa tande manmi. Non m pa tande. Epi nèg ki ap fè blan dòmi a bon. Ti nèg la, nèg k ap bay pwoblèm konsa. Ki ti nèg ankò? Abela, Abela, menm ras, menm ras pè a. Sa l fè konsa? Anfen, m chita lakay la, pandan te ban m yon ti konje, epi m gen 700 goud nan men m, m di l achte 100 goud pen pou mwen. Lè l rive devan an, li di m fin di m bèl wi, lè l rive devan, li jwenn kèk de ti mesye, de ti mesye mwen te vin mennen. Mafya parèy li. Bon, m pa konnen si se ti vòlè m ye avèk mesye. Èske ou ka pran zen men? Ah monchè, di m, ah monchè, si w gon bèy pou di m, men pou di m li vit monchè. Yo, sa w konn pè a jwenn mwen avè pè a ki, pè a di m konsa, sa w konn pè a di m? Ki pè? Pè Djouma monchè. E pè Djouma? Wi. Oh. Kòman, kòman, pè a jwenn ou? Pè a jwenn mwen, sa w konnen pè a di m? Pè a di konsa, Abela di konsa.